Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan jounal la pou aprèmidi a. Jounal sa se yon jounal ki arive posib gras avèk patisipasyon tout ekip sal nouvèl la. Nan mikwo pou prezante ou li se toujou mwen menm, zanmi w, sèvitè w, Jean Daniel Jean François, epi sou tab kontwòl la, se Jean François Oubens k ap asire touch teknik yo. Men pi gwo pwen k ap fè esansyèl nan jounal lan pou aprèmidi an, aktris Win Christoo pote yon demanti fòmèl sou zen k ap sikile sou tout rezo sosyal yo ki ta fè konnen ke aktris lan ta patisipe nan krèy. Se pi gwo pwen sa yo avèk kèk lòt ki gen pou devlope nan jounal lan pou aprèmidi an. N ap pran kout poz, n ap tounen pou devlopman. Branche toulèjou soti lendi rive vandredi, 6 è 7 è nan aswè, sou Radyo Televizyon Waw 92.3 chèn 32, jounal TikTok. Rebonjou bonswa pou nou tout, ou menm ki ap swiv w ap swiv jounal TikTok, byenvini nan devlopman. Jan nou te deja di w li a, aktris Win Christoo pote yon demanti fòmèl sou yon zen k ap sikile sou tout rezo sosyal yo ki ta fè konnen ke aktris la ta patisipe nan krèy. N ap envite w pou swiv avèk nou. Win Christoo. Se pou m fè nou konnen, mwen pa gen rapò ni de lwen, ni de pre avèk foto e videyo sa yo k ap sikile sou non m nan. Koze zen sa ki titre Win Christoo a, e montaj sa m pa okouran de li e l pa konsène m ditou. Moun sa, oubyen gwoup moun sa, rezo sa ki dèyè tout sa k ap fèt la. M pa konn a ki entansyon nou fè l e sou kisa nou baze pou nou fè sa n ap fè a. Men m ap fè tout fanatik mwen yo konnen, imaj yo pa gen rapò avè m. Yon sèl bagay ke yo fè, y ap anonse yon zen ki titre Win Christoo ki pa janm ka lage. Yo pran kèk bagay ki gen rapò avè m, tankou mont sa ki nan men m nan ki toujou nan men m, e m konn chanje li an nwa tou. Yo pran on tatou ki pa gen rapò avè m ditou, koulè moun nan, tay moun nan, ponyèt moun nan, dwèt moun nan, nou ka remake jan tout kò moun kout, on pakèt dwèt long, bagay ki pa gen rapò avè m ditou. Yo kole foto m, yo mete emoji ladan yo pou fè moun konnen e panse ke sa k ap di an se verite. Medam, Mesye, mèsi pou fidelite w avèk atansyon w dèske w t ap swiv avèk nou jounal TikTok. Nan mikwo pou te prezante w li se te toujou mwen menm, zanmi w, sèvitè w, Jean Daniel Jean François, epi sou tab kontwòl lan, se te Jean François Roubens ki t ap asire touch teknik yo. Kanta mwen menm, n ap di babay, n ap kwaze demen pou yon lòt jounal. Bay tout moun!